Lavi fèt de pwodui kwaze. Pou lòm pran nesans, se pwodui maskilen an ki kwaze ak pwodui feminen an. Pou n abiye, pou n manje, se pwodui nou kwaze antre yo. Nan tout sa w ap fè nan lavi, w ap toujou jwenn pwodui k ap kwaze. Sou pwen sa a, n ap di w se yon plezi pou nou prezante w bèl emisyon pa w la ki se Pwodui Kwaze! Pwodui Kwaze, se yon seri de bèl istwa ke moun ap viv chak jou, n ap prezante w sou fòm epizòd. Se istwa pa m, istwa pa w, istwa pa l, istwa pa nou tout, sou diferant fòm. Ou menm ki te viv yon bèl istwa, ou ka rele nou pou pataje l ak nou. Paske a chak sezon, n ap gen yon envite k ap vin pataje ak nou yon istwa ke n ap fè w viv sou fòm feyton. Se konsa, n ap resevwa envite nou pou jodi a ki pral pataje istwa pwodui kwaze pa l la. Ann swiv li avèk anpil atansyon. Mwen salye tout moun, se yon plezi pou m twouve m sou plato emisyon Pwodui Kwaze. Yon emisyon ki ap fè yon travay espesyal nan milye ayisyèn nan. E m voye yon gwo kout chapo pou tout staff JDFP a avèk staff TCH Production an pou bèl emisyon sa, paske nou pa gen jan de emisyon sa yo fasil nan peyi Dayiti. Non pa m se King Kreyòl, mwen se nèg Latibonit, presizeman Senmak. E manman m gen 2 pitit, mwen menm avèk yon ti frè m ki abite Senmak, e mwen menm mwen abite Pòtoprens. Rezon ki fè m vin nan emisyon jodi a se paske mwen gen yon istwa ki sanble tèt koupe avèk tit emisyon an ki se Pwodui Kwaze ke m deside pataje ansanm avèk nou. Istwa m nan kisa l ye? Pandan ke m abite Pòtoprens, mwen renmen avèk yon demwazèl ki rele Emmanuela, manzè gen papa l ki abite Senmak. Men manzè se pitit deyò, sètadi papa l gen madanm ni, li gen fwaye l, e li gen lòt pitit deyò tou. Papa pa twò sousye de li, sa vin rann se mwen ki te sanse ap fè tout bagay pou li. Malgre mwen te konn toujou ap okipe m de ti frè m nan ki abite Senmak. Men nou konnen nan tout relasyon, y a des hauts et des bas. Yon bon jou, manzè leve, san m pa konnen pou ki rezon, li pete on bouya avè m, li pete on lobo, li deside kite m, e lè l deside kite m, li antre Senmak. Cheri pwomèt mwen ke afè bagay tout lannuit pèdi nu t etidye sa yo jis wap fon poze sou yo pran ti tan pou reprann cheri li pa bon. Ok pa gen pwoblèm kòm ou pale m oblije tande m oblije obeyi. Ebyen ok bebe. N ap fè sa dakò? Dakò cheri. Ok. Oh poukisa wap kite pil selotek sa yo nan salon an la? Cheri ou pa wè anyen la se anba galeri a pou wè yon pil bwa. Anba galeri a pou wè bagay. Se bagay bò sa yo pwoblèm. Tèt chaje wi. Tèt chaje. Bon m pap tèlman rete non cheri. Ou prale cheri? Paske m pral nan studio a m gen kèk audio la pou m al set up. N ap wè yon lòt fwa. Pa gen tan menm, tout jounen lè se pa etidye se studio. Ann ale. Hey, tande non cheri, pinga w bliye pwogram nan pita non, fè? Non. Non a monchè Fobo, ou va timoun anndan la, wè timoun studio. Lè moun pa monchè, pa se m ap fè sou la bon bon li guys. Eh mwen ti m ap fè. Ah ben ok. Ah bon ok ok. Men mèsi wi. Ok, pas de problème. Dakò. Eh. Alo Romero, n ap fè mizik la li fini. renmen sa menm li menm. Bon, sa, sa non, ban m met sa pou mwen. Ah! Èske w wè? Ou wè, ou wè, ou wè salopri? Kounya la nèg la vin dèyè bagay la nan men w la, w al di l ou p ap ba li l, la, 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 la di w bagay. Kounya gade, gade, gade de, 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 je, je, je bagay. Kounya la ou pa t ba li l la, ou te sonje w se si, ou se laba. Hein? Yo! Men bagay sa wi ki pa bon nan ayisyen an. Kounya la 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 li m sa al chanje l tou. Banm. Se sa? Se sa m konnen? Oh! E ba e beken. Ah! Manman m vin nan jaden wi. Vin vin distrè mwen kounya m pral tande beken. Beken ye la. Bagay mizè, m al tande bagay mizè. Wi, ay, kòman ou di a? Nèg kase. Wi, e mizik. Popo! Popo! Mèsi! Mèsi matant! Men nan mete sou sa ou menm. Ah wi. Matant. Sa gen. Nou sot anba la. Ti chen an dezòd wi. Mwen gen yon kilòt dwa la e jwe mwen ap jwe avè l sèlman. Mezanmi pitit, on oraj wi kap fini avè m. Al deyò pou mwen non pou m lave vesèl. Wi. Al ramase pou mwen avè m. Sa pa la matant la fò m ta al dèyè rès manje yo nan men arebò wi. Wi ou mèt al dèyè yo. Ou te di fò m al dèyè yo. Gode sa fin kraze la. Lave veso w byen wi. Konn kiyès ou ye. E pa pwòp non. Ki fè w pa fin lave? E pa pwòp ou pa pwòp la menm. Ou konnen e pa bagay m te abitye fè non. Kilè w vin aprann fè l? Pandan w vin lakay mwen? Wi. Se djaz la wi. Mache sou yo. Anmwey la. Nou la wi. Monchè ou pa konnen m bezwen nèg la wi pou ka fè pou ka pou ka jwenn nou maten la. Se sa m tap chache wi konpè. E vre? M pa gen pwoblèm non, m mèt vin jwenn ou. Anben vin vin malo non. Wi. Gad gad gwosè konpa ou sou non. Monchè se yon dòm nan de wi. Mwen la. Mwen la wi. Kòman w rele menm? M rele Alcide pou eswa. Ye monchè, jan m wè travay la ye la, ou kwè ou menm pou kont ou w ap ka fè l? Fò ta gen yon lòt nonm moun avè w la wi. M gen yon jennonm anba avè m wi. Se vre? Wi. Misye konn travay avè w? Wi. Fè rapid, m ap tann ou pou wè si m ka gentan bat ti zèb sa pou mwen la, pou m wè si m ka met yon ti pwal ladan l. Bon se bon m ap vide zèb sa atè pou ou wi. Enben oke, enben m ap tann ou wi. Oke wi. Fè rapid non, li pa lwen la. Anba wi. Enben oke, m ap tann ou. Yoo! Gade, gade, gade bouden nèg la prale laba. Nèg la gwa jis nan dyòl li, ou konn se lè l sou kabann. Ee! Mano, Mano, men djaz la! Ah, e non sa? Wi. Ok. Mwen se arebò de mò. Ah, mwen se kay touye gwo frè. Ah, non. Enben, se ti jèn sa la, m bezwen mete atè. N ap pran bò isi a. N ap bout anba la. Enhen, apre sa, tout sa ladann tou wi. Wi, 800 pyas wi. 800 pyas? Kòb pa w la ou mande la oubyen mwen menm? Pou nou de. Ou pa ta vle preswa. Se pou mwen menm, m pa bezwen met men m la. 800 pyas? Kòman 800 pyas la? A men, nan tout travayè sou latè, sou latè Dayiti, se nou k travay pi chè. E mwen k poko mande pa m nan. Ah, monchè, Oh, se kle m di nou. Wi, se kle, misye mande 800 pyas. M pa di nou se kle pike a rimè non. Oh. Mesye. Si se pa rimè, ou pa ta ka peye nou non. Oh, sa vle di se pa mwen ou konnen mwen. M pa mande w kòb la a non. Mesye, men, se nòmal kounye a pou n vin fè wi. Paske kounye a la a, lave sann fini, li pran tout travayè yo la, lave yo. Kiyès ki lave zòn nan ti rivyè a? Ti rivyè? Non monchè, Brezil ak Chili. Kounye a la nenpòt kay moun ou wè k fèmen la, ou mèt konnen se Brezil l ale oubyen Chili. A pa e nan derespektan ou menm ya ou menm. Ah, kòman nan derespektan? Se pa vre? Sa m di a e manti? M pa konprann sa e fòs nou. Ou konprann? Si l mennen m vin la, se pou m travay, pou m tcheke, pou m fè sa nou nan pwòp ba ou. M wè kounye a w ap vin trete moun lave zòn. Enben non, kounye a èske gen travay ankò? Èske gen travay? Antoulèka, m pa konnen. Tande non, Ashish. Ashish, mwen m vin la, m pa vin pou m vin ranse la. M wè w mennen m devan nonm nan, nonm nan ranse aprè sa, ou konprann? Ah! Ashish, kòm se ou k te pale avè mwen, m ap ba w 200 pyas. Kisa? Mesye! A pa e frekan w ye? Pa gen pwoblèm. Ashish, 250 pyas, tande? Ou ega re ka kaka w ap pale. Mwen ka pale kaka. Sista, m t ap vire di w sa. Papa m anlè a wi. L ap plede plenyen, di w pa rele l. Bon, men tout moun m rele li pa janm pran apèl mwen. Pa gon lè m rele paran m pou m jwenn li non. E menm yon ti apèl li pap ban mwen. Jamè rele m nan telefòn. Men malgre sa tou ou konnen si l konnen ou gon mwa senmak ou pa pase wè l, l ap nan bout avè w. Sèl bagay, ann ale li anlè a la, fon fason, di l se yè w vini tande. Wi, m ap fè sa. Ok cheri, ann ale. De tout fason, bagay sa a pa fò se ou pou jere l. Bon, l pa ban m valè pou m ba l enpòtans. Ah. Bonswa manmi. Ah wi sèm nan. Mwen pa wè sa. Nan sans sa. Bonswa Lala. Bonswa madmwazèl. Kòman w ye? Mwen la wi. Bon nouvèl lò isit, pa gen moun ki konnen papa. Yè m vini wi. Lò isit? Wi. Ou konnen m pa renmen timoun ki sou nan manch. O bon yè m vini pa. Non, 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 non. M mande pou yo si m fè m konnen w isit depi kèk jou. Yè m vini. Bon, papa di m se yè w vini. Antouka, ou konnen m p ap pran manti. Men m depase wi. Anben oke. Deyò la a m di. Anben oke. Men matant, men fatra yo la, w ap fè lisans devan, men fatra yo la, w pa. n ap lage. Paske w poko ka ranje menm mwen. An gen ta ede m. Sa m t ap di w la, wè jan papa m reyaji. Pa janm ban m afeksyon, pafwa wè l ap di l rele m nan la, jamè pran apèl mwen. Menm yon jou, m viv tankou moun ki san papa. Konnen depi moun nan fin granmoun, e konsa. Ann pale bagay ki pi enpòtan. Sa ye la? Jan m ap gade w la la a, pa di m pa gon ti boubout non. Ah. M gen youn vre wi, men kòmsi li pa pou mwen, li di m li gen fiyanse l. Pou yon relasyon ki tèlman mache, men li mwen men sou li zye m fikse. Konsa w ap pale se menm pou di w gen youn. Moun nan di w li gen fiyanse l. Menm si sa bon se li m renmen. Ah sista. Pi bon wi lè w gen moun pa w la sè m, li pi bon. E menm yon moun wi pou pran yon lòt pou bon bon vi. Wi machè. Tout bon yo nan men mèt yo wi, se degaje w pran youn epi pou regle pa w. E wi, e pa ou menm, m konnen w wi. E konsa bagay yo ye. Se met mannigèt ou deyò pou pran yon nèg nan men yon fanm epi pou jere fwaye pa w menm. Sè m nan, sèl konsèy m ka ba w papa, li pi bon. Dayè, gen moun deyò ak pa gen moun sè m. Bon zo w ap pale la, bon e li m renmen, pawòl pa w ap ban m la. Wi m konnen, m konnen se ou k pou gen. M konnen w, se ou k pou gen. Pa okipe w. Wè, wè. Bon, kote n ap jete fatra sa la? E! Mesye, w nan lari a wi. E ou menm wi. Vin mesye. Oh, cheri, bon ou prè toujou? Mwen prèske fini bebe. Men si te mwen la, ou t ap pale. Ah cheri, sa gen la? Antouka, fè rapid, m ap tann ou. M ap vini, m ap vini tousuit. M prèske fini cheri. Dakò. Oh, Fobo, w ap fè swivi? Wi. Tele Signal? Wi, Signal, wi. Oh, e Dinastik te fèk t ap ba w fim la, wi, gade pou wè. E vre? Nou vote. Gade pou wè. Oh, gade fini, fini. Bon, mechan fim k ap bay la, wi. Ok, dakò. Oh, papi. Oh. Pa sou la non, m m ap fè yon ti pale avè w. Kòman aktivite yo ye la? Ou pa konn bagay yo. Se koze. Plizyè fwa m pase nan kay la la, m pa wè w. Bon, mwen di yo, mwen te fè ti aktivite a sa yo. Ou konprann? Ben, m pa konprann fi vizaj la non, m wè vizaj la pal. Bon, ou konn bagay yo. Se koze. Ah, papi. Pitit gason m wi. M panse se te yon lòt moun. M konnen w trè byen. E m di vizaj la pal, bon pwoblèm. Bon. Sa pa tèlman gwo pwoblèm non. Ou ka pran ti sa m fè ti pale avè w. Ok. Sa k pase menm papi? Bon, ou konn bagay yo. Monchè, pwoblèm nan anpil anndan kay la. Pwoblèm nan anpil, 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 anpil. Monchè, m gen pwoblèm ak madanm mwen vrèman. Madanm ou? Oh! M gen pwoblèm ak madanm mwen, m regrèt m te marye avè l. Oh! Papi, sa w ap di konsa? Oh! M regrèt m te marye avè l. Ou pa konnen menm yon pitit mwen pa ka met pye la. Ki pitit sa? Oh, pitit ou konnen m gen lòt pitit deyò. Ah, ok, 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 ok. M pa gen yon pitit mwen ka met pye la non. Menm nan jaden yo, m pa ka met, m pa ka met pye non. Ti manchèt, ou konnen m te fè tout byen avè l. Pitit mwen, m gen gran pitit avè l. Wi, wi, m pa ka met pye nan jaden. Sa k pase? Sa k fè sa? Se manzè, se frè l li pran bay jere jaden yo. Oh. Sa gen moun ki ka kole sou jaden yo. Men a mon avis, li pa ta sipoze konsa. Oh, tèt chaje mwen, tèt chaje. Men sa w di a mwen menm, mwen menm m pa konn kisa pou m fè. Tout sa m fè, tout sa m fè, jan m pale, li pa okipe m. Ou konprann? Sa vle di se li gen, se lalwa pa li. Bon, gen bagay ki piti. M gen kèk tan menm m dòmi, m pa dòmi. Se sou kare a m dòmi. Mwen kay m fè m depanse kòb pou m fè a. Se sou kare a m dòmi. Oh, oh. Bay tout bon pale la, papi. Monchè, monchè, tèt chaje. Monchè, pitit gason m, yon sèl konsèy m ta ba ou. Konsa pitit mwen ye. Se sèl konsèy m ta ba ou, m pa ta renmen ou bay fanm pye sou ou. Paske sa m ap pase jodi a la, si m ta gen yon pitit gason, m p ap aksepte l al pran yon fanm pou l ap mache sou lòt fanm. M dakò. Paske tout sa l fè l, tout sa l ap fè w, tout sa l ap fè w, gon dènye grenn bagay li pral eseye fè w depi lè w ap depi w aksepte, epi sa w tande a, li pran pye. Li pran pye sou ou nèt, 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 pou tout lavi. Men granmoun se sa m ap mande w jodi a la. Monchè, konsèy m ta ba ou, pa kite sa rive w. Men papi, m panse chak moun gon fason yo konsevwa bagay yo, si l pa vle pitit ou gen deyò vin la, li pa vle tou pou Anyen, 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 fanm met pye nan jaden an. Anyen, anyen, Cheri m fini wi. anyen. Yon neve, neve. Non, papi, nou p ap tèlman rete non. Ou konnen m gon fè pou yon kamarad mwen ki ap fete, m pral li envite m pou m al avè l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap fin, n ap fin fè dyalòg la lòt fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Bòn nuit, bòn nuit. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Li anfòm, m ap tou fly tou. Kòman w pale franco? Oh. Hey, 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 pase pou mwen. Chita nan televizyon la, sa chen. Pase pou mwen. Non, yo pa sa. Franco, kote m pale avè w? Kote la? Mwen te vini la men mwen pa m fè non. M ap kase tèt ou nan telefòn nan wi. M ap vini papi. Dakò, orevwa. Ay pita, a chita li. Machèl gonfle fò li fenk tonbe nan dlo. Madanm mwen gen rezon avè w. San sal. Sèl chen sa yo bay bon pi menm nan. Manje, manje e manje. Hey, mwen tire. Mwen kraze mwen. Mwen tire men pa klè non. Nèg la gen bon zam la vre wi. Mesye a fòm travay di pou nèg sa. Avoka pou nèg sou la. Kote ou wè m kenbe la, m ap kenbe l fò wi. Trè fò wi. E sa m te bezwen. Kote gen vye zam nan la e zam apresye. Pase la lakay nou pa bon. Men zafè pa bon vre non. Se bon vye moun wi. Ok. Sa n ap fè aprè? Epi answit, men kisa k te vin rive. Cheri. Kote w ye la cheri? Ah, m nan studio a la, m ap fè yon miksaj. Ou gentan manje bebe? Ah, bouch mwen pa bon, m poko manje. Men depi m pa wè w m pa ka manje. Ah, m konn sa men fè efò kanmenm cheri. Dakò? M sa w ap fè konsa, kote w ye? M poze m lakay mwen. Sa w konn ye konsa la? Oh, m trankil mwen la. Ah, ou trankil ou la? M panse w t ap vin wè m jodi a wi. Ah cheri, yè swa m avè w maten anvan m vin nan studio a, m t avè w, m pase kote w lakay ou a. Ah wi. Depi m bezwen w wi, fò w ta vin kote m. M sonje w, m anvi wè w. M ap vin kote w, dakò? Tout tan e manti w ap ban m, chak tan w di m w ap vini ou pa janm vini. E sa m rayi a, e sa m rayi lè w ap di m nan wi. Ou di m ap bay manti, m di w m ap vini, poze w m ap vini. M pa renmen sa avè w non. Fò w vini wi paske m bezwen w. Ok, bye. Dakò cheri. Mèsi. Ok bye. Jan l ye, jan l ye, m ap retire l sou mwen. Ok, se moun sa ka mete m nan zen a fiyanse m, maten, midi, swa, nenpòt lè li ye a, fò moun ap rele w fon li, malgre m di l m gen fiyanse, oubyen konsa l ap boule, en en. M pa pral kontinye konsa non. Fò m retire l, fò m retire l sou mwen, paske mwen m pa pral dakò nan zen a Landy la, e esklav sa. Li nwi m twòp. Si l pa nwi m, men malgre w eksplike moun nan la, se la, la, la ba w danje. Waw! Gade koze, gade koze. Wè? Yo pran kabrit la, yo pran kabrit la. Yo fout li nan solèy la, wi. Yo fout kabrit la nan solèy la, wi, mesye. Kounya la, non sa la, w al bay kenbe jaden pou la. Vini isit, Bibi. Hey, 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 ha, ha, ha la. Mwen wi. Ha la. Mwen wi. Kote w jwenn li? Kisa? Kabrit la. E pa w li ye? Ah, e kabrit pa w? Ala de salòp papa, e kabrit. M di misye kote la. Kay boule. Sa di? Kay boule. Mesye! Sa ki la? Oh! Mesye! Konba vre, e pa misye vin vòlè ti kabrit la ya. Non. Kabrit la, mwen pran. E vòlè m vòlè l non. Nan kaka mesye. Prete w prete l. Non. Twòp monchè misye. Alè kote m nan. Mesye. Alè kòd la bon e. Alè kòd la bon e. Visye. Frè papa w. Mesye. Koule. Alè kòd la bon e. Kaka, w pale. Li poko kriye. Li poko kriye. Fè l fè pa m nan. Talè, talè m ba w bouden. M pe, m pe pa. Achish, achish. Ey, ey, kase ajenou konsa. Kase ajenou konsa. Kase ajenou. E pa konsa. Konsa. Kenbe kabrit la pou mwen. Kenbe, kenbe kabrit la pou mwen. Mwen mèt jaden. Mwen mèt jaden. Mele, mele. Tonton, m konn ou a wi. M ka tou koupe kou misye avèk kabrit la. Jezi renmen w tande. Oh, oh, lè nou voye konsa, n ap tire nou Jezi. Wi. Kite m jilote. Rete. Mesye, mesye, m pa nan griyen ya menm, ou konprann? Se m pa nan tande voye mwen menm. Bèl ti tonton cheri m nan. Bèl ti tonton cheri w ya. Kon yo pa konn kiyès ki te voye w ya. Wi, menm yo di wi. Bèl ti Presye sa, presye sa. Ki sans li? Li gen sans antikri. Ou wè w konn sa. Ou pa konn sa talè. Nèg kraze m presye gade di yon bagay swa ban m tèt la oubyen ou pran kò a. Tèt kisa? Tèt kisa? Ou koupe tèt mwen tou. Sa gade w pale twòp la. Ki Manman! Kisa pousa w vin vòlè la? E a vòlè non. Men jaden an, men jaden an e se arebò wi. Wè, yo konn yo tout mèt jaden. Arebò, arebò. Pa di m si l te gen fanmi non. Ka, ka, kaka w ap pale. Wi, se vre, se kaka w ap pale. M pa pale kaka. Gade. Tèt la oubyen kou a? Enben, palèt la, m ap pran ni. Se pa yon pwoblèm non. Nou pral separe wi. Nou pral separe wi. Nou pral separe wi. Gade, anvan misye kaka. Mwen mouri fò misye danse ban m. Menm fò m jwenn mizik mwen menm. Leve danse ban mwen. Leve danse. Leve ban m. Leve. Leve. M pa, m pa, m pa. Ale. Chante ti chante nan kè w ban mwen. Wi. Yash. Yash. Danse. Kote w ale a? Kòman? Bon chyen, mesye, pa koule. Sa k pase, monchè Ji? Ou konn nonm nan? Se mèt jaden an, wi. Mèt jaden an, ou pa di m anyen, arebò. Epi, e ou pa fè nou fè la konesans avè l. Mesye, nan kisa, nan ki lo nou mete m la? Nan lo la. Mesye! Se di yo di m, misye vin kote m la, m pase lakay la la m pa wè l. Epi, m di, gon ide m ki di m vin nan jaden an la, epi m vin la, e sa n ap fè nèg la la, mesye? E Bondye fè m pase bò jaden an la wi. Mesye o! Mesye, lage nèg la, mesye. Non. Demare nèg la. Non, aye. Ou mèt kite m mare a. Non monchè ou menm o. Demare nèg la. Arebò. E moun bò. Kite l. Mesye. Poukisa nèg sa yo mete m la? Mesye moun bò arebò. Kite m mare. Ou mèt kite m mare konpè. Non, ou konn nou pa t konnen ou konprann? Nou pa t konnen, nou pa t konnen. Pa gen pwoblèm. Mesye. Arebò sa. Misye pa di nou kiyès li ye? Non, li pa di nou anyen. Nou wè l avèk kabrit sa. M pale avè yo wi, m di yo mèt jaden an e sè wi. Mèt jaden an matant an wi. M pale avè yo wi. E dèyè ti bwa m pa pran la non. Hein? E ou pa rive? Dèyè ti bwa non. Dèyè ti bwa non m pa pran konpè. Wi. Kite m pale. M pral konsa. M pral konsa. Non, non, m pa ka kite bagay konsa. Mesye, mesye bon, nou pa konn moun, poukisa nou pa kenbe moun nan? Apre sa, ey, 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 djòl ou, an fout pale. Yo pilote m, yo pilote wi. Arebò. Ka, kaka, w ap pale, tout moun granmoun wi. Oh, arebò kaka m ap pale tout moun granmoun, tout moun granmoun nan bouden wi monchè. Kòman nan bouden ya? Mesye, konsa nou wè moun nan jaden, moun nan vin nan jaden li, nan li kenbe moun nan nou mare l konsa. E lè se vòlè premye kabrit e dam anba a. E pa ou menm. Ki moun nan, e se kabrit yo te vòlè. Antoulèka, ou konn sa m gen presyon. M pa presyon ankò. M pa prese ankò preswa. Si se konsa Arebò ka pale avè w, se paske li pa pran pou moun, ou konprann? Li pa pran pou moun. Enben, si w te moun, se pa sa w ta fè non. Se pa sa m ta fè? Non, si w te moun, ou ta kenbe moun che, ou ta voye preswa rele m, oubyen ou menm ou al rele m. An nou kenbe nèg la, nou mare nèg la de zè l. Arebò. Ah, mesye, manan sa avè nou non. Mande Bondye m ap ri ap m pa arebò. Se tèt li m t ap koupe la a wi. M pa t konn anyen arebò. M t ap fin koupe tèt li m t ap regrèt aprè. Ou pa bezwen nou pale. E mwen, ou al kote w te voye w, mwen kapab m konnen tout e bò isi a. Talè fini epi ankò si ta koz m vin la m pa jwenn. Nèg yo ta pale avè w yon fason. E sa m konnen. M ta pale avè w, m ta koze avè w, m ta fè w konn kiyès m ye. Oh, an parèt mwen la, m wè ti kabrit la nan solèy. Wi, nan solèy la. Kounya la m wè E yo p ap deplase l, e yo p ap deplase l. Se kòmsa. M retire l nan solèy la, m pral mete l nan lonbray. Oh, frè m nan lòt la mande m kote m pral avè li. Sa w tande a la, m anba kòd. Sè m, pa di m se pran ou pran non. Ooh sista, pa ka pale bagay sa. Sè m, pa di m se pou menm moun nan ou t ap pale m nan non. Oh sista, m pa t di w m t ap gen pari a. De jou an jou nèg sa vin pi damou m. On sèl pwoblèm m gen, m pa konn kòman m pral di papa m bagay sa. M konnen l pral fè anpil bri sou tèt mwen e m pa ka pa di l sa. Sa gen sista? Pa konn fin di sa tris. Konnen m pa tchele sa pou mwen. E m konnen w renmen m. Men m ap di w sa ak tout kè m, m renmen w plis ke jan w renmen m nan. Sè m, mèt fè m konfyans. Nenpòt, nenpòt sa k rive sè m, m ap toujou la pou ou. Sa w ye la? Konnen, kòz granmoun yo, ou deja fè sousi. E kounye a ou gen pari. Ki pari, sista? Ki pari? M pa sipoze fè sa avan w. Imajine w dat nou fiyanse. Desanm m pral marye. Epi w pa t janm di m sa? Sa cheri. M te jis ap prepare m pou yon sipriz. Men kounye a se ou k ban m sipriz la. Ou konn kisa l ye sè m sipriz la? Se ou menm m te chwazi pou marenn maryaj mwen. Kisa? Marenn maryaj ou? Wi. Epi si se sista m fè menm ide. Pa bon. E ou m di m pral bay marenn bebe. Waw! Sa k ap pase? Ou poukisa w chanje tout enkou? Pwoblèm mwen, m pa wè kòman m pral di papa m sa. M pa wè kòman m pral sou sa a papa m. Pou ou sa se yon pwoblèm? Pa enkyete w sè m, m ap jere sa pou ou. Bon, ok, m ap pale a papa m. Ou pa bezwen papa m ye, pa vre? Sè m, bagay sa pa bezwen ba w pwoblèm, ok? Ou mèt kite l nan men m, m ap rezoud li pou ou. M ap jere w. Ok? Jere sa. Pa kite bagay sa ba w pwoblèm, ok? Jere bebe. Ok sista. Jere fiyèl nou, ok? Ok. Oh oh sè m, m kontan w la wi. La depi nan mete m deyò. Deja? Ah. Pou kounya w fèk parèt la? Kounya m parèt. Nan mete m deyò madanm. M pa fè yon ti tan toujou. Ale, m ka rete ankò. Nou sa m ap fè? Ou konnen m la wi. M konnen w tou konnen. M ap fè. Tout rad nan m la. Pa ti kout manchèt m pa pran non. Pa ti kout manchèt non. Kounya di pou m pa di sa. Ok, men kisa w ap fè? Ou pral jwenn mwen lakay la, n ap fin pale tande. M pral pale a mesye yo pou m wè sa m ap ba yo. Di sa k fè m pa kouri mesye yo deyò nan jaden an. Ou konnen lave zòn fin pran tout travayè, e kounya nou pa gen travayè nan bouk la. Ou wè sa m di w la? Lave zòn. Lave zòn nan la. Chili avèk Brezil. Peyi sa yo bwote moun vre. Se yo ki fin pran tout travayè nou, fè n pa gen travayè. Kounya la si m al kouri voye de sa ale la a, jaden yo pap gen moun pou sekle yo. Ou tande? Manman m tann ou lakay la, paske m poko nòmal la menm. Enben ok, m ap vini, m ap vini kounya. Menm rèl dan m ap fann la. Di ti kouzin pou l fè on ti ben papay pou ou tande. Mèsi, m pap gentan benyen, voye, voye mwen. W ap gentan benyen monchè, m ap vin ba w bagay la tande. Enben ok. Enben ok oh. Fè yo krabinen malere a wi. E malere a mele. Pa tounen ankò non men ale. Oh, donk. Landy. M pa konprann. Kote w al la? Se pa dat m chita lakay ou a la non. Okontrè se mande m mande yo di m se la m ap jwenn ou fè m vin la. Sa w vin fè la? Ebyen donk, ti m byen konprann. E pa lakay mwen w soti vre? Kòman e pa lakay ou m soti a? Si w te sot lakay mwen, omwen yo t ap di w kisa m vin fè la. Waw! Kiyès ou gen ret la? Gad don k ap bay mantèz mwen. Antouka monchè, kay sè m sot la tande. M sot kay sè m. Ki sè sa? Ah, pitit papa m don. E pa chak jou m ap di papa m plen pitit deyò. Ah, ok. M wè jan w kanpe a la, m wè jan w kanpe a. N a fè konesans cheri. Cheri, m deja fache, m deja sou lè nè, sa pa nan plan m ankò. Ou fache? Ann ale, ann al lakay, sa va pwochèn fwa. Sa k tchwe m nan, li di m o wi, ka w pale la. Sa w tande a, m pa konn si m anwo, si m anba non. Se chaplèt w ap ranmase. Chaplèt, chaplèt manman m nan. Chaplèt, chaplèt wi manman m nan. Chaplèt ou pran wi. Lè di. Vin al fè yon ti kouche. Chaplèt wi manman. Sa ki ka fèt la, pitit la? Bon, kou a la m pa ka vin non. Ban m ba l yon ti dlo sèl. M pa ka vin. Pale twòp, pale twòp fò non. M pa pale fò, m pa pale fò. Manman, manman, yo fini, fini yo fin avè mwen wi. Yo fin avè w vre. E ta sa yo mete pitit la ban mwen? A pa la fini ankò matant mwen. A yo pa di m pa di sa wi. Ou pa di m sa? Wi. E pa w ye la ou pa ta di m sa? Wi. M fin pran pwa di m pa di w sa wi. Ooh menm venn sa m santi l ap edilaste wi. Sa la li m santi l ap edilaste wi. Ou wè santi l anfle? M wè sa, m wè sa, yo tou fèt. Paske ou pèdi m nèt la, wi. Ou fin pèdi mwen, wi. Manman m nan. Ou vle manman m nan. Ou vle fè, wi. M genlè prèske mouri la, wi. Vin al fè yon ti kouche. Tèt la sal anpil wi, fòk mwen lave l lontan. Monchè, ou konnen m pa renmen. Plen kat tou wi. Ah, pitit la, ti kat lontan nan fini. Se pa ka fon jan pou lave yo. Ou pa jèn fanm sa yo fè bagay pou yo toujou ap veye afè. Ebyen manman si tèt ou sal, fòk ou toujou sal mezanmi. Oh oh. Retire kap pitit mwen, li gou lè wap grate l konsa wi. Papa! Pitit mwen. M te byen bezwen w wi. Gon bagay pou m pale avè w. Men kilè n ap pale la? Nou ka tou pale la wi. M te al wè Emmanuella avan yè wi. E vre ou te wè li? Wi. Ok. Men. Aprè sa ou wè l ankò? Li gen yon ti pwoblèm wi, li pa twò grav non. Li di m ap pale sa avè w. Ki pwoblèm li gen? Li malad? Non, li pa malad. Ou konnen. Non, yon jèn fi li ye. Men mwen pwostituye. Non papa, e pa bagay ki twò grav non papa. Men ou pa ka pou kont ou, pa di m sa w ap di m nan. Li pa twò grav, m pa vle w pran sa mal. M pa pran sa mal. Emmanuella ansent wi papa. Ansent? Kòman sa? Oh non. Pitit travay, travay, fè travay. Te wè sa m. Jan fi sa lage nan lari a lanmou pat gwòs. Te wè sa pou li. Fòk sa te rive. Mwen menm gen ti nanm di m nan la mwen menm. M te anwo m te anba. On moun ou lage kò w la nan lari al ranmase gwòs. Kòm baz sa yo te ka pa gwòs. Hey! Wi se nòmal wi pitit sa w ap di yo. M dakò. Men pa bliye, Nandy se pitit mwen, li se pitit ou. Jan m ap sakrifye m pou Nandy a, se konsa m ka sakrifye m pou pitit deyò yo tou. Paske, ou menm, Bondye gen pou l pini w, paske w se yon kriyèl. Si se pa t ou menm, pitit mwen pa t ap tonbe nan bagay sa a. Hehe! Mèrès o! E pou w ap ban madichon mèrès? Pitit ki fè m pale a mèrès. Mèrès. Sa mèrès te vle pou m fè? Pou m te ranmase tout avantil yo nan lari a la pou m vin met anndan m pou kay la? Si se pou sa, m pa bon kòm mèrès. O o! E ti Sina te pou mwen te kite l? O o! W ap fè m bagay konsa mèrès, w ap fè m gaye sou ou la, w ap fè m gaye sou ou, pa gen moun ki ka ranmase pou mwen. Se jis ou konn sa m ap fè pou ou? Pwoblèm ou wè m gen avè w la, yon sèl bagay m ap fè pou ou, m pa gen pwoblèm avè w. Depi w wè plas mwen pa la, se kay la pou m kite. M ap kite kay la ba ou, pou w alèz. Sa sèlman m ap fè. Nan mwen mèrès. Jan w ap pale a la se kòmsi se mwen menm ki voye ti grimas la nan lari a pou l al ranmase gwòs kaka sansavon an. Se mwen menm ki te voye l? Se mwen ki te pran do l m te pouse l m di l al chache gwòs la? Gad on koze mezanmi. Alò grimas la pa menm konn papa bay li a non. Li pa menm konn papa l. Pa menm konnen. Sipriz, m wont pou ou. Alò se sa w ta swete pou pitit yon lòt moun? Pa bliye, sa w swete pou bèlmè w, se manman w li rive. Mwen se pitit mwen, m pap ba l manti. Men, sa mwen fè. Antouka, Landy, di Manuela m bezwen l. Wi, ok papa, m ap di l. Manman, kòman w pa gen rezon manman? Sot sou mwen pitit! Avèk m pa gen rezon non. Sot sou mwen ak tout papa w la. Oh oh. Men manman si w pa gen rezon fò m di w sa manman. W ap nève m la wi. Ou kòmanse nève m la. Ak fout ou sèl tabak la. Ap gen timoun nan nan lari ap ranmase gwòs kounya la se mwen pou peye kou kase m pap peye kou kase pou pyès moun mwen menm. Manman si sa w fè m poko bon manman. M konnen pa gen moun kap pou mwen. M kwè y a kay la. Sanble se bòkò li ye. Depi sou fòm figi li, e bòkò li ye. Oh, menm ka li gen la wi. Plis chwa. Mesye rele nèg la monchè plis chwa m maye plis chwa. M pa koute ya. Pare! Pare bò! Oh! Toto, nou te pase la wi, souple. Ah, mezanmi mwen. M ap vini. Mesye. Mesye, kòman sa nou vin kay moun? Wa, nou konnen, nou tèt nou sot nan vèy ti kòmè ki rele Kasou a. Ah, e sa k fè nou mache avèk kòlmann nan? Wi, nou te tou pase pran ti komisyon an. Ah, ti komisyon an? Enben, mesye, se pou ti komisyon an la a. Nou poko ap ka jwenn li non. Sa k fè sa, bon? Hein? Sa k fè sa? Non, paske se kounya la a, sè m nan voye rele mwen la a. Li di pou m rive kote l. M pa konprann sa w ap di m la. Ah, kay pou lè m ap pale. Sa gen? E pa travay mwen ye? Èske m ka vòlè lajan w? Ay bò, e gran gwoup nan kò m ya, ay bò. E nwit m sot bat la, wi. Ey, m travay fò m touche, ou konprann? Pa m te di jan sa avè w. Ban m di w yon ti pawòl. Grangou nan kò w. Nan jaden an gen bannann, gen patat, gen lam. Hein? Sa w vle w fè? M anvi manje diri. Ou anvi manje diri? Wi, e pa sèl m ap chita pou manje yon bout bagay di nan diri. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral lavil la la, lè m vini, kounye a, m ap vin ak kòb la pou nou, tande. Pase, sè m nan fèk voye rele m la a, mèt jaden an. M poko konnen, m poko konnen si e pa bay. Tou preswa, tou preswa, e ou k ti janm ya, bon, m pa janm ya, bon, ou konprann? Antoulèka, kale m lajan. M pa gen tout di jan sa. Ah, ah. Non, bon, talè. Preswa ban m di w ti pawòl. Lè m fin kale misye lajan l. M pa, misye p ap travay avèk mwen ankò. Ah, bon, kaka w ap pale, kale nou kòb nou. Kale nou kòb nou. Wi, kale nou kòb nou. Ah, bon, enben, de tout fason, m pa gen kòb la, m pral dèyè lajan. Lè m fini, m ap ba nou lajan nou. M konnen m pa, m pa. Ah, bon, m p ap deplase, m pa jwenn kòb mwen ya. Ah, ou p ap deplase. Tonnè kraze m, m p ap deplase, m pa jwenn kòb mwen ya. Sal boudon. Sa vin di m ya. Sal boudon. Sal boudon. Mesye, lè m vini, tande. Ou konnen ou pral fache, ou pral di ke koze. M te jis pase, m te pot laptop la ba ou. Sa m pral fè avèk laptop la? Ou pa te di m te pot laptop la ba ou? Bon, ou pa wont, ou mete pye w devan pòt mwen. Sa m te di w, a tout pa chèche kote m ye. Hein? Kòman w fè sanwont konsa? Malgre w fin fè tout sa w fè a la, pa wont ou vin la Don. Lè m pa met pye m devan lakay ou, pou kiyès m ap met pye m? Gade je chèch la non. Don, kòman w fè sa wi Don? Ou twò fè m Don. Men laptop la wi. Ey, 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 sa gen la, sa gen la, m tande w pale anpil la, m pa tande w pale anpil. Papi, pa gen anyen non, jis yon ti bagay m ap rezoud la. Non, m tande w pale byen fò. Pa gen anyen, papi. Yon ti dyalòg n ap fè. Dakò? Non, ou di m pa gen anyen. Pa gen anyen. Non, se pa gen lòt bagay. Non, pa gen anyen. Gen pwoblèm, gen pwoblèm si pa gen anyen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. N ap wè talè. Pa gen pwoblèm. Landy, dayè m pa t konnen si se te sè w. Paske si m te konnen si se te sè w, m t ap janm fè yon bagay konsa. M pa t konnen si se te sè m. Epitou, e si se pa t sè m, Don? Pwoblèm mwen se pa paske se sè m non, Don. Pwoblèm mwen se paske w twonpe m, Don. Tout pwomès ke w te konn fè m yo, Don. Ou toujou di m ke w p ap janm twonpe m, Don. E kisa m pa ba w? Kisa m pa fè pou ou? Ou pa janm gen tan soufri pou anyen, Don. Bon, ok, konsa m ap fè. Se pa manman papa m pral, m ap rele yo, m mete yo. Oh, cheri, pa fè sa, cheri, pa fè sa, cheri. M ap fè anyen pou ou. Lage m, pa manyen m, pa manyen m, Don. M pa bezwen laptop la, Don. M pa bezwen, m pa bezwen. Epi, kòm mwen mande la, se sè m. Li mande m pou m ede l, m ap ede l, men bon, si m fè yon bagay, pa panse ke se pou ou m fè l. Pa panse ke se pou ou m fè l. Ou mechan twòp. Ou mechan, ou mechan, pa panse se ou k t ap fè m sa non. Cheri. Cheri. Don, m pa ka wè w avèk fanm nan ankò, m di w sa deja, m pa ka wè w. Ou vle m rele manman m pou ou? Ou vle m rele papa m pou m di sa k fèt la? Hein? Ebyen ok, m konn sa m ap fè. Se la pou m kite pou ou. Se la pou m kite pou ou. Si nou bezwen nenpòt bagay lage la, nou mèt pran l sou kont mwen. Ok? Presyon a, presyon a gade. Wè m pa konn afè w fè m. Presyon a, pa okipe misye k ap moute tèt ou tande. Ban m ban m kòb mwen men. Pase malere yo bezwen travay, misye li menm se gran nèg li ye. Kite misye fè afè l. Ha, arebò. Oh! Menm si sa ba, ba nou 400 pyas toujou non. M pa gen yon pyas, se sa m di w wi. Poko gen kòb, se kot sè m nan m prale. Kounye a la, m pa konn si e pa ti gason an ki di l konsa, nou te kenbe l, nou te wonfle l la, m pa konn si e pa bagay sa l pral pale avè m. Sa pa regade m arebò. Mwen e kòb mwen m mande w ya. Mwen e chanchonèt w ap ban m ya. E, ban m di w. Ban m kòb mwen arebò. E, kalkile ban m di w yon ti pawòl. E mwen ki te di w kenbe ti gason an wonfle l? E vòlè m te kenbe, m pa konnen non mwen. Vòlè? Èske w wè figi sa sanble a vòlè? Ou wè figi w ki sanble a vòlè? Mesye, gad arebò. Mesye pa fout bèk istwa avè m tande. Oh, arebò, ou pa wè m? Mesye. Ou pa wè grenn fwi ap tonbe nan lakay mwen vip vip. Monchè, monchè, pa bèk istwa moun. Nou pa wont e sa fè misye ap betize avè m la wi. Mesye, m ap vini. Ok? Wi. Bon, m ap vini. Arebò pap depase w pa ankò mwen non. Kay koule pa mwen tande. Kay koule kite non ale non. Se nou te nan rans nou tou nou te di w ba avay yo a ou pat ba avay yo a e kounye a m mande w kòb mwen ap vin di m bagay monchè w gen ka presye a gaye m kòb mwen mwen menm ban m kòb mwen chanchay. Te gen dizas non. Pa pale avè m choumouy arebò ban m kòb mwen m di w arebò. Pa gen pwoblèm Rechwa, w a jwenn ou ankò. Pa janm betize avè m. Pa janm rele pou di m vin travay avè w. Chache jwenn ou. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Ou ban mwen se sèm. Men, Emmanuel mande pou m ede l, kenbe sa se sa m pral fè? E lè moun yo konprann bagay sa yo, kòman m pral gade l? Non, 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 se pa vre. Emmanuela, Don. Non. E pa mwen. M p ap kite tè yo non. Ou tèlman gentan konnen sa w fè. Ah, mwen? Mwen m pa fè anyen non mwen. Ou ban m kòb ou. Nou manke tchwe ti gason an ban mwen ou pa fè anyen toujou. Sa konn istwa w hein. Fobo se nan jaden an l ale dwat wi, li pa pase lakay la non. Epi l al nan li l al manyen kabrit moun yo, li panse e kabrit pa w la, li wè kabrit yo nan solèy, l al demare kabrit la pou l al met nan lonbray, epi ou wè ou wè sa rive wi. E pa kabrit mwen an? Ka oh kabrit ou a m ta kite l nan solèy mesye. Monchè, nou manke tchwe pitit la ban mwen. Bon, si se pa rive m kouri rive, pandan m ap pale konsa, m wè nèg ki fobo an, nèg yo t ap koupe sèt fobo wi. Mesye konpè! Haa, nou te mele fè wen. Konpè kite bagay sa. Hein! Konpè? Gen. Gen bagay la wi. Kache met nan menm non. Oh oh, tifi mèrès la. Hein! Li gwòs. Se pa ti bagay ki la non. Kisa? Mwen m te wè sa pou li wi. Pou kiyès ou konnen l ansent? Pou kiyès li ansent? Pou rasta! Oh! Pou rasta? Wi. Men se tifi a ansent pou rasta. E pa nèg k ap fimen yo? Vye nèg k ap fimen yo. Kèk vòlè! Men ou pa konnen vye nèg sa yo fimen y ap mache fimen vòlè afè moun wi. M te wè sa pou tifi sa. Li te gen twòp dife. Ayayay. M te wè yo t ap tranpe kasav pou li. Wi, konpè, yo fè yon reyinyon lakay la la. M te nan reyinyon an la, m leve. Mwen, ou konnen m pa gen bèl lè avèk tifi sa. E sa yo di? Ou konnen, pitit mwen an te gen pou l marye. Jan m tande yo t ap pale, m panse se manzè ki t ap marye anvan. Men, yo dakò se pitit pa m nan k pou marye anvan. Ah, m konnen pitit ou a te gen pou l te marye an desanm nan. Wi. Kounye a e pitit ou a k ap marye. Li k ap marye anvan. Mwen m ta kanpe ankò. Ou konn ki fanm m ye tou. E m konnen yo t ap vin sou bagay sa avè m tou. Oh. Mesye oh! Ou konn ki fanm m ye, mwen m t ap kite sa pase konsa? An ti pitit la a jwenn yo, yo plenn li la. Wi, on rasta, on rasta l mennen bay papa l. Mesye ala de salopri non mesye. Ou kwè konpè? Hey! Fè wè, gen koze. Tande non, m pote yon de twa ti mango pou ou la wi. Se vre konpè, mèsi. Konpè. Piti, w ap pa konn bliye di sa. W pa konnen ti fi a t ale nan jaden an la avèk de twa zanmi. Ah, m pa ka fè tou sa la. M konn afè pou kaka. Oh, konpè. Oh, oh, bèbè, nou la wi. Nou pa fè mal non. Nou la wi. Nan kay la la? Wi. Monchè. Wi, ok. Bon, si nou pa di yo tchwe l ankò monchè tè a. Ah, monchè, fobo sa. Fobo, sa w konnen, fobo al nan jaden an, l al nan al manyen kabrit moun yo. M te wè sa pou li. An, te gen nèg konn sa? Li renmen twòp. M te wè sa pou li. Se nan kay kabrit moun yo, misye al manyen, epi nèg yo pran misye, yo mare misye. Ou konprann? Ah, m te wè sa pou li. Tèt chaje. Apre sa, mè sou ta ankò. Bon nouvèl non, ki an tè yo ye? Ah, men tout tè yo la, wi. N ap travay. Wi. Ok. Ok. Nou nan kay la la. Enben ok, mè. Konpè, sa l te bezwen nan jaden an? Sa konnen? Ha, m pa ka fè di w sa la. M kòmanse ak traka. Tifi sa a bat kò l. Wi, sa la devan. Sa manman m te fè? Kisa manman m te fè? Sa l bezwen nan jaden an? Sa konnen? Sa konnen? Ey, ban m di w, mwen, sa mè gen, mè chèch konsa. E pa manje m pa ba li non, konpè. Sezisman nan bouda. Ah, sezisman nan bouda wi. Wi, konpè. M te wè sa pou ti fi. Enben, tande non, pran ti mango a al wè si w ka lave l non. Enben, ok, konpè. Mwen, m abonde ladan l. Mèsi, konpè. Ok. Mesye, ti vakabon, kote, oh, kote, kote, m bliye mande yo pou Landy wi, bon. Landy! Oh, ah non, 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 men. Oh, w ap fè lasèn de dlo. Ok, m nan kay la, wi, m nan kay la. Ok. Wi, zanmi telespektatè, jan nou wè m ap rakonte nou an la, se jan de sitiyasyon sa a. Waw! Ah. Istwa w ap rakonte a apèn kòmanse, epi pou m santi m retwouve m ladan l konsa. E fò m di w franchman, se premye fwa yon moun pase sou plato Pwodui Kwaze, li kòmanse rakonte yon istwa, epi pou m rejwenn mwen vrèman santi m kòmanse rejwenn mwen ladan l. Mèsi. Gen anpil lòt moun ki pase la, men kòmsi yo vin rakonte yon istwa, men franchman, li pa gen, ou pa wè kote l kòmanse, vwa menm pou ta wè kote l fini. Tèt chaje. Si m raple m byen, te gen Wozemwa, Te gen trayizon lakay, te gen regrè tou. Kòmsi yo rakonte istwa la, wè pandan m ap di w sa la, gen anpil mesaj k ap monte la, rezo sosyo yo la, fanatik yo ap ekri m, wè, yo di m ke yo kòmanse vrèman retwouve yo nan show a. Tèt chaje, m di yo mèsi.